Vil la la. Wi, sa m wè la, wi, va nenpòt 7 a 8. Men nou pa di w poukisa tout machin sa yo. Kòman w ye, Christian? La, Christian, m ap pataje avè w. Se pa pataje avè w, non. M la, se sa k pase la. Kot biznis lan? Men sa k pase? Menm lè si ta jwenn yon moun ki ta di ki la pou pa gen lavi, se moun ki gen mwayen k ap bay. Yon sèl bagay pèp la, yon sèl bagay. Moun ki konsène yo tchipe peyi a. Yo tchipe l paske sa fè yo tchipe peyi a. Peyi, li ta di konsa, men sa l ap fè pou kisa? Pa gen anyen paske tout sa, tout moun ki konsène yo tchipe peyi a. Yo tchipe l, w ap viv nan labou santi, w ap viv kote w ap viv lòt kote. Tout moun ki t ap fè a, yo pa gen dwa, yo pa gen dwa. Mesye, kòman Lèziwa ye? Kijan Lèziwa ye? Kòman Lèziwa ye? Peyi a tèt anba, tout moun tèt anba. Ki sa k pase? M te kwè mwen se Verite ki gen ak Ti Pleple. Sa k Ti Pleple? Ti Pleple yon grenn k ap fè koko gwo epi l ap fè bouda w monte. Ou nan mache a, Se sa wi sèlman, se Ti Pleple gen epi moun yo ap manje tonton. Ap manje tonton, se sa k pase, ki sa k gen pa gen nan peyi. Bon, sa tèlman gran. Li bay veritab a gogo. Pou mwen menm nan peyi, men veritab ki gen, paske sa k gen, w achte. Konbyen veritab ki pou 10 dola? 7 veritab pou 10 dola, Val, 7 veritab. 7 veritab w achte pou 10 dola, wi. Si w pa ta gen 10 dola, menm lè w ta mande yon moun 10 dola, l ap 10 dola, l ap ba w li. Li pa kote l ap ba w 10 dola. Moun nan gen plis pwoblèm la, li pa jwenn moun kote pa gen travay, pa gen anyen. Epi moun ki konsène yo chita sou pouvwa a, yo di se yon pouvwa 7 tèt ki la, epi 7 tèt la yo mete ansanm, yo fè tchiw, yo tchipe peyi a. Mwen pa konn sa k ap fèt nan peyi sa non mwen menm. Talè, Christian. M mande ou. Ya Val, sa k pase? Pa pran twòp, wi. Nou la n ap lite. Bon, poko, m te konn k ap mande pou mwen nan moun, k ap mande pou mwen. Di yo m pa gen telefòn tande, paske menm lè si m te pran Android, paske tout moun ap pran Android, yo te ka pale ansanm avè m. Yo te ka pale ansanm avè m. Kisa w ap fè kounya? M ap achte yon Android pou mwen pou 3000 dola. M poko gen lajan. M poko gen lajan. Valè zanmi gason paran li ye la, Val. Ou genlè ap fè menm kondisyon avèk moun k ap tchipe peyi a. Tout lè y ap tchipe peyi a. Ou pa wè sa? Yo tchipe se tchiw, m pa konprann sa k ap pase. Moun ki gen nan men l, li ka jwenn plizyè djòb, li gen ele madanm li, pitit. Epi li se yon pa doubo y ap ba ou. Yo p ap ba w. Kòman se sou mwen? Ki biznis la? Pa gen biznis menm, Val. Pa gen biznis non cheri. Vire bò kote m ale bò mwen. Pa gen la, ou kwè m di yo kase kay mwen, yo kase 16 jen, yo kase 13 desanm. Yo kase menm chodyè yo kite, yo pa menm chodyè yo pa kite pou mwen. M ap di monchè, kote m rete la konplike. E konplike m rete byen. M ap di monchè. Ebyen ok, Val, nou menm Mwen la. Ou la? Fò kite w bay mwen. Sa m pa jwenn pou kite pou Val. Sa m pa jwenn. Veritab. Ebyen, m gen lajan, m gen lajan pou m fè tonton an. Ou wè kòman m ap fè sa, la sa ka fè tonton an. Pa fè m sa. Pa fè m sa, Val. Pa fè m sa, cheri. Pale moun ki konsène. Si yo konsa, yon sèl bagay, mwen menm m ap ba nou te gen yon majistra nan ti rele Moïse Viliena. Men nèg sa te, m pa bezwen konn anyen k ap pase. Si Moïse te la, m pa t ap ka nan dlo santi sa. Vire bò kote m, wè dlo santi, machann pwason an. Lè w wè dlo pwason nan biche te. A pa te pwoblèm li, yo koule dlo vale toujou nan kote. Si Moïse te la, m kwè l t ap di moun kote machann pwason. M pa konn anyen de Moïse, men sa vle di m konnen li pwòp. Paske lè w ap gade li bò kote bouche, sa pa konn anyen de li.